Chers frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Jodi a ankò, nou santi nou kontan pou nou avèk ou, pou nou prezante w yon videyo sur, toujours sur la parole de Dieu. Non pa mwen se Julien Louis e mwen kontan dèske mwen avèk ou pou mwen prezante w videyo sa. E mwen di ou bienvenue sur Canal Transformation Divine, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Nenpòt kote w ap gade m oubyen w ap tande m, mwen swete ou bienvenue, ke Bondye beni w. Kèlkeswa moun ou ye, kèlkeswa stati w, kèlkeswa jan de moun ou ka ye, mwen pa bezwen konnen. Mwen swete ke Bondye beni w e ke Bondye fè wout avè w. E ou menm ki panko aksepte Jezi, mwen swete ke Bondye avèk ou, e mwen swete Bondye touche kè ou, le Saint-Esprit de Dieu konvenk ou ke o dènye jou, avan lontan, ou kapab fè yon desizyon ki bokou pli enpòtan nan lavi ou, ki se remèt Bondye lavi ou, paske Jezi Kris li menm, li te vin mouri pou l te kapab ba ou lavi etènèl. Mèsi, mèsi paske ou toujou swiv chanèl la, ou toujou ankouraje nou, nou beni non Bondye pou sa e nou di Bondye mèsi, tout glwa a Letènèl, tout glwa se pou Bondye, tout glwa se pou Jezi Kris, ke Bondye beni w. Aswè a, nou ta renmen fè yon ti pale tou piti, aswè a oubyen maten an, oubyen lajounen an, nenpòt lè w ap tande, e nou swete ke Bondye beni w. Depi nan tan lontan, mwen menm, ou menm, ou fèt, nou fèt, nou tande pale de Jezi. Nou te tande pale de yon nonm ke yo rele Jezi. Men frè ak sè m yo, toujou tande ke Jezi te vin mouri pou nou. Jezi te vin mouri pou te kab ban nou lavi etènèl. Gen anpil moun ki doute de Jezi, ki pa konn kiyès li ye. Nou pa pral pale w de biyografi, kòm ou konnen Jezi, e se pitit Mari ki te sòti nan vant Mari, ke Jezi, Mari te ansent pa Lesentespri, men li te gen Jozèf kòm pè adoptif li, ki se te fiyanse Mari. Alò, tout moun ki abitye li Labib yo konnen istwa Jezi, kòman Mari te rive ansent, san se te yon fanm ki te vyèj, ki sa vle di ki pa t nan relasyon avèk gason, men ki te arive ap pote yon bebe ke l pa janm arive nan relasyon seksyèl avèk yon gason. Pou e natirèlman, Pou yon fi ansent, fòk li gen yon relasyon ki trè pwofond avèk yon gason e fòk yo viv seksyèlman pou yo kapab gen, e fi a kapab gen sa k rele pou kapab ansent. Frè m ak sè m yo, enben Jezi Kòm ou konnen istwa Jezi deja, e ou menm ki poko konnen l, enben Jezi se sèl pitit Bondye ke l te genyen, li te voye l sou fòm lòm vin mouri pou nou, pou limanite, vin mouri pou peche chaken de nou. Jodi a, nou vle di w Jezi, kisa l ye? Kiyès Jezi? Jezi, frè m ak sè m yo, gen anpil moun ki panse Jezi Kris se te, gen anpil moun ki di Jezi Kris se yon òm de tou lè tan, Gen anpil moun ki di Jezi se yon bon zanmi, se yon nonm ki gen anpil lanmou. Gen anpil moun ki panse Jezi se yon senp, swa se yon kopen, swa se yon senp moun. Gen moun ki panse Jezi se yon moun, sa vle di ki gen bon kè, ki toujou renmen sèvi lòt moun. Men mwen vle di w aswè a, Jezi li plis ke sa. Jezi li plis ke sa paske jodi a, maten an, nenpòt lè w ap tande a, Jezi plis ke yon zanmi, Jezi plis ke yon frè, Jezi plis ke yon ke anpil bagay ke ou kapab panse. Frè m ak sè m yo, tout moun ki ap li Labib, yo konnen Bondye egziste, il y a Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Gen moun ki toujou ap fè diskisyon sou domèn sa a, ki toujou ap di ke èske gen 3 Dye? Non. Gen yon sèl Dye an 3 pèsòn. Il y a Dieu le Père, Dieu le Fils ki se Jezi, il y a Dieu le Saint-Esprit. Frè m ak sè m yo, Jezi Kris li se Bondye, Il est Dieu. Jésus-Christ, il est Dieu. Frè m ak sè m yo, si nou ta va ale pi lwen, Jezi Kris fè pati les attributs de Dieu. Comment peut-on démontrer la divinité de Jésus? Jésus possède les attributs divins, les mêmes noms utilisés pour parler de Dieu sont aussi utilisés en rapport à Jésus-Christ. Frè m ak sè m yo, menm non ke nou itilize, anpil gran savan itilize, sa Labib itilize pou pale de Dye, se li menm ki itilize pou pale de Jezi. Frè m ak sè m yo, nou prale pli lwen pou m ta di ou ke gen kèk vèsè ki apwopriye ki di Jezi il est l'éternel. Il est l'éternel, sètadi qu'il a, qu'il n'a ni commencement ni fin. Jezi Kris, chè frè e sè dan le Senyè, li se Letènèl. Letènèl vle di pa gen ni kòmansman ni fen, frè m ak sè m yo. Letènèl vle di pa gen ni kòmansman ni fen. Jezi Kris, il est Dieu, il est Letènèl. Pa bliye, Letènèl pa gen ni kòmansman ni fen. Frè m ak sè m yo, nou ta renmen fè yon kout lèkti. Se nan Nou ta renmen fè yon kout lèkti pou ou, se nan Jan, se nan Jan, se nan Jan chapitre 8, vèsè 57 a 58. Les Juifs lui dirent, Tu n'as pas encore 50 ans, et tu as vu Abraham. Jésus leur dit, En vérité, en vérité, je vous le dis, avant qu'Abraham fût, je suis. Avant qu'Abraham fût, je suis. Frè m ak sè m yo, sa, sa vle di ke Jezi Kris li menm, li se kòmansman e l se lafen. Sa vle di, pèp la t ap kesyone li, te di l, Men, ou pa ko menm gen 50 an, ou ap pale de Abraram, ou di w pi gran ke Abraram. Jezi Kris reponn, li di, Avan Abraram te ne, mwen menm, mwen te gentan la. Frè m ak sè m yo, Jezi Kris li se Dye. Il est le Dieu. E tout sa ke l fè nan pakou li sou tè a, se sèl Bondye ki kapab fè l, frè m ak sè m yo. Nou kapab fè yon kout lèkti ankò pou ou, ki se nan Jan 17, Jan 17, frè m ak sè m yo. Se nan Se nan Jan 17 vèsè 5, frè m ak sè m, vèsè 4 a 5, Jan 17 vèsè 4 a 5. Je t'ai glorifié sur la terre, j'ai achevé l'œuvre que tu m'as donnée à faire. Et maintenant, toi, Père, glorifie-moi auprès de toi-même, de la, de la gloire que j'avais auprès de toi avant que le monde fût. Frè m ak sè m yo, pa bliye, Jezi Kris di, Et maintenant, toi, Père, glorifie-moi auprès de toi-même, de la gloire que, que j'avais auprès de toi avant que le monde fût. Frè m ak sè m yo, sa montre w, Jezi Kris di Bondye, glorifye m, menm jan w te konn glorifye m avan ke lemonn te pran nesans. Sa fè m santi Jezi Kris te tou, te, se li se, se kòmansman e lafen. Li te toujou la bò kot Papa l ki se Bondye. Pa bliye, Papa Jezi se Bondye, Jezi Kris se Bondye, frè m ak sè m yo. Pou anpil moun ki doute, Jezi Kris li se Bondye e pa gen dout nan sa, Jezi Kris li se Bondye e li menm li se kòmansman e lafen. Pa bliye les attributs de Dieu, sa vle di Jezi Kris genyen tout atribi de Dieu yo, sa vle di li pa manke anyen. Frè m ak sè m yo, pi devan, n ap gen pou nou wè, n ap gen pou nou wè les attributs de Dieu, n ap gen pou nou wè yo. Men frè m ak sè m yo, Jezi Kris li menm, nou vle di w, si w an dout, Jezi Kris, li se Bondye. Nou prale pi lwen, frè m ak sè m yo. Nou pral li Apokalips premye, n ap li vèsè 10 avèk 11 lan. Apokalips premye, Apokalips premye, oubyen nou ka di Revelasyon premye, vèsè 10 a 11. Revelasyon oubyen Apokalips premye, vèsè 10 a 11. Pa bliye, qui est Jésus? Jésus-Christ, il est l'Éternel. L'éternel vle di le commencement et la fin. Frè m ak sè m yo, Jésus-Christ, il est Dieu. Jésus-Christ, il est Dieu, il est le commencement et la fin. Frè m ak sè m yo. Jésus-Christ, il est Dieu, il est le commencement et la fin. Nou pral li nan Apokalips premye, vèsè 10 a 11 pou ou. Sa a se apot Jan ki ap pale. Jan nan revelasyon li. Pa bliye Apokalips siyifi revelasyon, se revelasyon de Jan. Jésus, je fus ravi en esprit au jour du Seigneur, et j'entendis derrière moi une voix forte comme le son d'une trompette qui disait, Ce que tu vois, écris-le dans un livre et envoie-le aux sept églises à Éphèse, à Smyrne, à Pergame, à Thyatire, à Sardes, à Philadelphia et Laodicée. Je me retourne, verset 12, je me retournai pour connaître quelle était la voix qui me parlait, et après m'être retourné, je vis sept chandeliers d'or. Verset 13, frè m ak sè m yo. Et au milieu des sept chandeliers, quelqu'un qui ressemblait à un fils d'homme vêtu d'une longue robe et ayant une ceinture d'or sur la poitrine. Chers frères et sœurs dans le Seigneur, sa vle di, Jan di la, lè l vire gade dèyè pou l tande ki vwa k ap pale avè l la, men l wè yon pèsonaj ki abiye tou de blan, ki gen yon senti an nò nan senti l, men ki sanble avèk fis dòm. Nan Labib, frè m ak sè m yo, chak lè yo pale de fils de l'homme, dans la Bible, à chaque fois yo pale de fils de l'homme, yo pale de Jezi Kris, frè m ak sè m yo. Sa vle di, chak lè yo pale fils de l'homme dans la Bible, li se Jezi Kris. Pa bliye, Jezi Kris li te 100% Dye, 100% lòm. E relasyon Jezi Kris, lakwa, relasyon Jezi Kris, Jezi Kris te gen relasyon avèk lòm, e li te gen relasyon avèk syèl la e avèk Dye, frè m ak sè m yo. Nou vle di w, nou vle di w jodi a ke Jezi Kris li se Dye. Pa gen dout nan sa. Nou vle di w jodi a, ou menm k ap sèvi Bondye, ou p ap sèvi, k ap sèvi Bondye, ou p ap sèvi ni yon, pa gen yon ni Jezi Kris, ni Bondye, tout se yon sèl. Paske Jezi Kris, il est l'Éternel, il est Dieu. Jezi Kris, Dieu en trois personnes, gen misyon li. Se yon misyon. Lè nou kapab di w, pa egzanp, nou ta pran nan legliz, lè gen 3, lè gen yon kò pastoral, menm lè chak pastè yo, ta gen pastè titilè legliz la, ta gen pastè ki, ta gen pastè ki responsab lekòl dominikal, oubyen ta gen pastè ki responsab ladministrasyon, ta gen pastè ki responsab oubyen fidèl yo ki oubyen etid nan legliz la. men yon kò pastoral, yo gen yon sèl objektif, ki se legliz la, ki se fidèl yo, yo ap pran swen. Men se li menm. Le Dieu, la Trinité de Dieu, ki se Jezi Kris, le Pè, ki se le Fils, ki se Bondye, ki se le Pè, ki se le Sentespri, ki se Le Dieu, le Saint-Esprit, le Saint-Esprit, Dieu le Saint-Esprit, le Saint-Esprit, chers frères et sœurs dans le Seigneur, jwe yon wòl ekstraòdinè e nou pa konn kòman n ta trete l, paske san le Saint-Esprit nou pa kapab wè limyè. Paske pa bliye Jezi Kris te di disip yo, mwen ale, mwen ap kite yon konsolatè pou nou, E konsolatè sa se te le Sentespri. E frè m ak sè m yo, chak moun ki ap sèvi Bondye, depi ou pa gen le Sentespri dan, si ou pa gen le Sentespri dan lavi w, ke ou se kòmsi ou nan fènwa. Se kòmsi ou pa konn kote w ap mete pye w, se kòmsi w ap mache nan fènwa, nan falèz e ou kapab tonbe. E ou kapab wè, ou menm ki sezi pa le Sentespri, ou menm ke ki k ap sèvi Bondye tout bon vre, ki gen Sentespri Bondye a abite nan ou menm, e ou kapab wè, a chak fwa ke ou fè, ou panse yon bagay ki pa bon, a chak fwa ke ou doute yon bagay ki pa bon, ou kapab wè, ou santi ou atriste. Se pa chè imèn nan ki atriste, se pa espri imen an ki atriste, men se le Sentespri de Dye ki nan ou menm ki atriste, paske l gentan wè ke ou ap fè yon move chemen, ou ap fè yon move wout. A chak fwa ou panse yon bagay, oubyen ou deklare yon bagay ki pa bon, imedyatman, depi ou gen Sentespri Bondye ki abite nan ou menm, ou santi ke ou pa byen, ou santi ke ou pap viv. E m vle di w sa, frè m ak sè m yo, depi ke ou poko gen Sentespri de Dye nan lavi w, se ke ou fè sa w vle, ou di sa w vle, ou panse sa w vle. E m vle di w aswè a, Jésus-Christ, il est Dieu, Jésus-Christ, il est l'Éternel des il est l'Éternel. Il est l'Éternel. Letènèl vle di pa gen kòmansman ni lafen, chè frè e sè dan le Senyè. Nou beni non Bondye e pou nou te prezante w videyo sa. Pi devan, w ap wè dan l'attribut de Dieu, w ap wè dan les attributs de Dieu, w ap wè ke Jezi Kris, menm karaktè yo, li parèt pou Jezi Kris e yo parèt pou Bondye tou. Frè m ak sè m yo, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Jezi Kris, il est Dieu, Jezi Kris, il est l'Éternel, pa gen dout nan sa. Le Fils de Dieu, le Fils de Dieu, il est le Dieu. Jésus Christ, Dieu le Fils, il est le Dieu. Pa gen dout nan sa. Pa gen dout nan sa. Jan w kwè nan Bondye a, sa Bondye ka fè, li ba, Jezi Kris gen pouvwa pou l fè menm bagay yo. E tout sa ke l konn fè sou latè, tout sa ke l ka di, se sèl Bondye ki kapab fè l, frè m ak sè m yo. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Nou kapab di w ke, nou vle di w ke Jezi Kris, il est Dieu, Jezi Kris, il est Seigneur des Seigneurs. Jezi Kris, li gen menm pouvwa avèk Bondye, paske Bondye ba l otorite, Bondye ba l pouvwa. Pa bliye, li di nan pawòl li, pa doute, nenpòt moun ki doute de mwen menm, ou pa, ou fè kare nan batay. Lè w kwè, si w kwè nan Jezi Kris, kwè san dout, kwè ke Jezi Kris se Pitit Bondye, il est le Dieu le Père, il est le, pardon, il est le Dieu, il est le Dieu le Fils. Paske Pitit li se Pitit Bondye, li se Bondye. Labib klè nan sa, Jezi Kris, il est Dieu. Depi okòmansman, li te nan syèl la, depi okòmansman, li t ap reye, e pou jis kounye a, li ap reye. E mwen vle di w ke ou gen yon sèl, ou gen yon sèl, ou gen yon sèl moun, ou gen yon sèl moun ki kapab fè priyè ou rive bò kot Bondye, e si l pa siyen o non de Jezi, priyè w p ap rive kot Bondye. Sa fè m vle di w, sa fè m vle fè w konprann ke Jezi Kris, il est Dieu, li gen pouvwa, menm jan Bondye Papa l gen pouvwa, paske Bondye ba l pouvwa, Bondye ba l pouvwa. Nenpòt moun ki priye Bondye, fòk ou di o non de Jezi, paske san Jezi, priyè sa a p ap kapab rive nan syèl la. Jezi Kris, il est Dieu, pa gen dout nan sa. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye akonpaye w. Nou te li pou ou nan Jan 8, 57 a 58, e nou te li pou ou nan Apokalips premye oubyen Revelasyon premye, vèsè 10 rive jiska vèsè 13. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye akonpaye w. E nou te li pou ou tou nan vèsè, nan Apokalip 10, nan Jan 17 tou, e ke Bondye beni w, ke Bondye kò. Jan 17, vèsè 4 a 5, ke Bondye beni w, ke Bondye akonpaye w. Jésus Christ, il est Dieu. Etire dout sa, etire mit sa nan may ou, pa doute ke Jezi Kris pa Dye. Jezi Kris il est Dieu. Li vini dans le monde tankou nan fòm lòm pou l te kapab gen relasyon avèk lòm. Pa bliye, lakwa senbolize vètikalman lòm avèk Dye e orizontalman lòm avèk lòm. Sa vle di Jezi Kris te gen relasyon, te gen relasyon lòm avèk lòm e li te gen relasyon avèk Bondye. Sa vle di pandan li te lòm sou tè a, li te gen relasyon avèk Bondye e li te gen relasyon avèk lòm. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye akonpaye w. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Non pa m se Julien Louis, mwen swete w byenveni sou chanèl Transfòmasyon Divin. Ke Bondye gade w, ke Bondye akonpaye w. Mwen swete ou kapab like si ou renmen l e pataje l bay konsèy ou, fè kòmantè e ou kapab ekri nou nan kòmantè bay konsèy ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye akonpaye w. Mwen swete w Bondye akonpaye w e Bondye pran swen w. Tchaw, a la pwochèn. Bondye beni w.